Alex. Ah, monpè o, kòb mwen fini, nou p ap ka kontinye, non. Kòb mwen fini. Pa t gen lajan, monchè, te vle. Ah, monpè, kounye a, ou genyen tout kòb mwen la. E pou granmoun visye w ye. Non, monchè, pa pèmèt. Monchè, gade, tande. Lè w benyen jwe a, sa jwe ak konpayèl ou. Alò w nan mèd, tande, monchè. Gade ki yon granmoun koken, mesye. Se menm chans pa benyen. Ou nan domino w koken, ou nan aza w koken. Se menm chans pa benyen an k fè m genyen w la. Monchè. Lajan vòlè t ap pèdi, mwen tire moso nan men. Monchè, m pa nan jwe aza avè w ankò, tande. Pa gen pwoblèm, gason. Yo, piti, vin pale w. Bonswa, tonton. Sa k fèt la, piti? Ah, m poze. E kote w prale la konsa? Ah, ou konnen, m nan zòn nan, jere zòn nan, wi. Ok, ok. Tande, piti, m gon misyon pou ou. M pa konn si l ap posib, non. Anba misye se yon mafya l ye. Ok, men sa w pral fè pou mwen. Ou prale kay mesye Ti Seren an, w ap di sa pou mwen, m ap tann li menm ti kote. Men m nan pran sa kay Ti Seren, wi. Sa k pase? Yon nèg ki pa renmen m non. Li k fè m pa grandi konsa, wi. Ou vle m pa grandi plis ankò? Ti Seren atò? Oh, sa k pase misye la? An, ou pa moun isit non. Kòman? Louvriye ki travay, li rich yon salè. Kote w jwenn fransè sa, piti? Ah, Ton Beniswa k montre m li. Men Ton Beniswa anraje. Fransè a, ou konn kòman l ye? L'ouvrier qui travaille mérite son salaire. M pa t konnen non. Antouka, ban m gade sa m jwenn pou ou e kenbe sa nan men w, piti. Enben oke. Ok. Degaje w, bòs. Se pou ou, patwon. Enben oke, m ap tann ou. M ap bay nouvèl la pou ou. Enben oke. Enben oke, pa gen pwoblèm. Mesye o, gade kote nou an vin gen mezi ti lajan nan pòch mwen mesye. Mesye kounya la m pa gen yon goud nan pòch mwen non men nou an gen mezi ti monnen m te gen nan pòch mwen bon kounya sa sa m pral fè la. Gade eta nou an non mesye. E benyen l pa benyen k fè l gen chans konsa wi. Li pran mezi ti lajan nan pòch mwen. Monchè l pral jwe aza kounya papa l. Ayayay gason m chache patat nan bran se chans dat map pèdi ti lajan m nan bòlèt la gade kouman m ganyen beniswa la adye chans e pa byen yo pap rele m. Map tann ou nan menm pozisyon an demen konpè m. Ay wap konparel ou konpè. Ok. Chache la. Kote nimewo l ye la? Ya wè map pran sa avèl la menm depi wè sa. E toujou depi wap pran sa moun nan, e swa lap reponn ba oubyen lap pran sa ou. Ba nou apèl mwen kòman sa ye. Mwen se lap pran sa avèl tou. Ah, gen lap vin. Alo? Kòman w ye cheri? Anfòm wi bebe, kòman w ye la doudou? Mwen anfòm wi, l ap rive may. Ah, m pa tande w ditou, m sot ap panse avè w la, m chita pou kont mwen la m ap panse avè w epi konsa m di ban m ba w on apèl m konnen sa k ap regle. Ou toujou ap panse avè m. Ah, men ou konnen, mwen jwenn yon djòb la, epi mwen nan yon sòl. Mwen oblije pran kèk kab pou mwen achte pou m ka fè peye antèman manman m nan epi rès la m ap ba ou li pa gen pwoblèm. Ah cheri, ban m eksplike w yon bagay. Se vre m ap panse avè w, sa vle di sa montre m tou w ap panse avè m tou. Paske si w ap panse zafè travay e pou afè sòl tou sa, donk sa fè m santi ke w ap panse avè m tou. Men ou pa bezwen enkyete w pou afè sòl. Pou di m ou pral kouri jwenn lajan konsa pou al peye rès antèman manman m. Pa bliye, manman an se manman m li ye, ou deja fè yon pakèt efò pou te ede m. Donk mwen m ap chache tout jan pou m wè si m a peye rès kòb la. Ou konprann sa m di w? Sa vle di ou pa bezwen enkyete w pou sa. E ou konprann sitou ou konnen vi peyi etranje a bagay yo di, bagay yo rèd pou ap leve chak jou konsa pou kouri pou wè apre tout sa k fin fèt. Ou konprann pou wè si sa ou pral regle ankò. Bon, sa m ta fè la a, m sot pwomèt Jeffrey m ap renmen ansanm avè l. Bon, manman manman l sot manke m dega. M oblije mawon paske papa m toujou di m pwomès se dèt. Ki moun sa? Kiyès sa? Kiyès sa? Se Fifty. Bon, sa ti gason sa vin fè la? Sa w vin fè la? Antre non. Papa w pa la? Non, li pa la. Sa pou fè? Bon maten, m gen bon nouvèl pou ou. Nouvèl menm pale. M gen yon jenòm li di konsa, li bezwen pale avè w. Li di konsa pou w sèvi avè m. Kòman sèvi avè w la? Kisa l ye? L'ouvrier qui travaille mérite son salaire. Oh oh hey fransè menm. Bon m al gade sa m jwenn pou ou. Ok. Jeff di konsa li bezwen menm ti, li bezwen w menm ti kote a. Rapid rapid se enpòtan. Oh. Ok matant. Ciao. Ok. Chak lè m vin nouvèl m ap vin di w pou w te ka sèvi avè m wi. Oh, enben sa fè. Ok. Ale. Ale non. Bye bye. Men oh mèmi poukisa w di sa? Men m panse kote m ye a li pi fasil pou m jwenn travay, pou m travay pou m ka, m ap jwenn kòb pi fasil. Wi m konprann cheri men sa pa oblije tou pou al ou konprann fè pil sakrifis pou mwen tou ou konprann sa m vle di w sa vle di sa deja fèt deja ann imajine se paran w ki te se ou menm avèk frè w Josué ki te deja ede m deja nan tout bagay yo ou konprann. Mèsi mezanmi ou pa renmen m ankò menm. Se pa sa ditou cheri kòman m ta fè pa renmen w lan Kiyès ki di bagay sa? Okontrè, m vin plis renmen w, ou konn sa deja. Humm, tande, depi m tande pawòl sa, ou fè kè m plis kontan. Ah, cheri, bon ou konnen, m la pou m fè kè w kontan. Ou konn bagay yo deja. Se kòmsi m santi w te bò kote m la. Ah. Ebyen, uhmm. Bon, mwen menm tou. Ebyen bon cheri, piske se sa, piske se sa kè w vle, mwen m oblije obeyi, ou konnen m renmen w. Ou konprann? Ou konnen m renmen w, donk si se sa w vle fè pou mari w, kisa pou n fè? Nou pa gen, nou pa gen lechwa. Sa montre m ke w renmen m plis toujou. M renmen w plis cheri. Ou pa te ka imajine. Waw. Sa fè m plezi bebe. Ebyen m pap ka rete twòp non Nènè, m ap kite w paske m pral travay. Ah ok cheri donk sa fè m plezi e m te kontan tande w, ou konnen aswè a la m pral byen dòmi paske m te tèlman t ap panse avè w, m di petèt ke se resipwòk se sa fè m kouri rele w la. Ou fè kè m kontan. Ok cheri bon kòm m pral travay m ap kite w la ok. Ebyen dakò. M renmen w bebe. Dakò bebe. Aswè la m pral byen dòmi paske m tande cheri m nan. Ok boo. Dakò bebe. Kèt mesye, sa wap fè la mesye, m ta tcheke kèkèt menm. Kèt m pa tande kèkèt menm wi. Sa wap fè la? Fò m tcheke l, fò m tcheke l wi. Konsa la m pa byen jwenn yon ti manje lòt bò a menm. Sa wap fè la? Banm tcheke kèkèt. Kot Doria jwenn ak pawòl sa? Kounya l di l pral nan yon sòl la, lòt mwa vini la men sòl, e l wè si l ap fè m kite peyi sa. Se jan m kwè m di peyi m sa, m toujou ap di Jozye, se la nou pa dwe kite l konsa paske la gen bagay. Ak la nou ka fè tout sa nou vle. Men pwòp sè l vle m kite peyi a konsa. Ak ki kè m pral di Jozye bagay sa la? Se pa menm frè m nan. Bon, antouka, l ap byen di alerès. M pa gen chwa non. M ap tann pou m p ap di chwa nan peyi a. Ou wè sa misye fè? Li fè m mete rad sou mwen la pa yè m chita la li pa janm vini non. Li pa janm vini. Aprè yo toujou ap reklame de fi se fi ki long. E kòmsi m tande yon pye deyò a. Ou kwè e pa ta li menm? Oh oh bon li resi vini. Kèkèt cheri, e kouzon aso wi. Kounya ki van k voye w la a? Kèkèt men aso, men aso. Mezanmi kouzen, m pa janm wè w chita non. Ah pa non a goumen. Bon, nan moman sa la, sa ta sipoze nan wout, m tann toujou. M met kò piti a pap ban m. Dayè lajan m deyò. M pa kwè misye ka ban m. Misye sanble entelijan tou wi. Gadon mafya. Antouka ban m tann mwen. Kounya di m non, ou jwenn yon ti travay aswè w? Okontrè, m te menm gentan jwenn yon travay la, m revoke la a toujou bon. Okontrè lajan travay sa la, sa fè m fè yon vye afè la a. Kisa? Ou gentan jwenn travay jiskaske w revoke, ou fè yon afè? Bon jan m bezwen yon djòb la, ki jan de afè w fè la w pa mete m, ou pa ban m yon djòb? Di m non, ki afè? Kèkè, tèt chaje, tèt chaje, kèkè bagay yo anpil la wi. Kèk tan la, bon, nou pa wè nou pa pale bro. Sa bagay la, ou konn kòman yo ye. Pa isi pa tèlman kenbe moun, sitou nan moman sa yo la. Bon, afè m fè a madanm, ann pa, bon, fò n pale, se lontan la m ba w pou n pale. Afè m fè a, se yon fanm m fè sou Facebook. Hey! Azo touye m wi, ou touye m frèt. Fanm sou Facebook. Hey! Men pitit o, pito manman w avèk papa w yon pye veritab wi yo te plante. Pou jenn ti gason tankou w e sou Facebook ou wè w al chèche fanm. Hey! Bagay sa fò m pale l. Kèt, bon kote ke kèt, bon, tout bagay fin fèt la, bon, fanm nan gen pou m voye chèche l nan jou yo la, kèt. Dènyèman, sa k fè m pa wè, bagay sa m t ap regle k fè moun pa ka wè m pa ka pase la a. Antouka, so, m pa ta swete w achte yon radyo ak tout pil, fanm sou Facebook wi. Hey! Kounye a gon ti jènjan resan tankou w, pou se sou Facebook pou w al chèche yon fanm, m ap priye pou w pa jwenn li ak tout pil la. Radyo sa w al dèyè ak tout pil sa? Hey! Bon. Humm. Bon, kèt, ann kite sa, ann kite sa. Gen anpil bagay pou n pale la, madanm. Bon, e poutèt sa m pase la tou pandan m deyò, m di bon m antre, paske gen bagay la fò n pale. Bon, ki bagay ou gen pou pale? Ou pa gen anyen ou pral di m ankò, paske ou di m se yon fanm ou jwenn sou Facebook. M pa kwè w gen anyen pou di ankò la menm. Ah Kèt, depi wè m di w gen bagay pou n pale, gen bagay pou n pale. Okontrè, Kèt, bon m konnen w byen avèk sè a anpil. Paske m konnen e moun ou ye. Mwen menm tou, dènyèman la, m te fè yon pase anba a Daniel la, ou konnen, gen kèk tan. M pa wè Daniel, kòm e kòlèg mwen tou, e zanmi m, nou toujou nan lari ansanm. Donk li t ap esplike m yon seri de bagay la, yon seri de bagay, mwen m pa t twò fin dakò avèk esplikasyon an li te ban m nan, kòm m konnen moun e sè w ye, m te di fò m pale avè w, paske jan l ap esplike m, sa l t ap esplike m yo, bagay yo pa t twò kòrèk, e mwen menm tou, konn Daniel la, e afè pa m tou, verite a m oblije ka di l li kèlkeswa jan l ye a. Paske Bagay yo pa twò oke antre yo, m konnen avan sa ale pi lwen, m konnen w se zanmi l, e sè a, m konnen w ka ede yo tou. Ou menm ki konn ke sa sè a, eseye wè, pale avè l pou wè kòman w ka ede l, pou wè kisa k gen. Paske m pa kwè bagay yo twò byen antre moun sa yo nan moman sa la. Kisa so? Bon w kwè afè Daniel sa m rezoud li deja avèk Sèra? Men Sèra pa fè anyen. M pale Sèra tout sa pou l fè. M ba Sèra tout konsèy. Okontrè, depi lè m fin pale avè l avanyè a, li rele m, li di m, m ap vin sou ou wi, paske m t ap tann repons nan men l. Jis kounye l pa janm vini non. M konnen tout bagay k ap mache pou li wi, paske m pa tande l menm non depi lè a. Koutwa. Waw, mèsi. Tu le mérites. C'est peu de choses comparé à ta beauté. Ok. Poko, sa w te voye ti gason sa vin fè lakay la la? Papa m pa menm alèz ansanm avè l. Ah bon? M te wè piti a ap pase. Dabitid li konn al lakay ou a. M te jis voye l kote w. E san manti, misye vrèman entelijan wi. M te oblije peye l paske l di m louvriye ki travay merite yon salè. Poko peye vre. Ah wi? Peye. Epi li rive lakay la, li di m konsa ou di pou m ba l kòb. E m peye l wi. Antouka, w ap remèt mwen lajan. Kisa? Oh wi. Enben piti a bon sou nou. Kèt, gad on kou mesye. Bon, kanmenm li fè, li fè djòb la. Apre sa, kòman w ye cheri? Pa rèd Jeff, je ne suis pas ta chérie. Nou jis zanmi. Regardez-moi ça. Ou sonje tout pwomès ke w te fè m yo? Ou sonje yo? E. E kilè sa m t ap pase m kontre ansanm avèk manman w. Li pale trè lèd ansanm avè m. Sa vle di ke li enposib pou nou renmen. Regardez-moi ça. Laisse parler ton cœur. Et tu dois respecter tes promesses. Je t'aime, tu sais. Je t'aime aussi, mais. Mais quoi? N'aie pas peur. Je ferai tout pour te rendre heureuse. Je te le promets. Ok. Ok. Mèsi, manman. E ou pa dwe janm bliye ke ou fèt pou mwen. Promets-moi. Je te jure. Ok. Ok, Jeff, ou konnen m pap twò rete. Oh! Deja, mwen apèn ap abitye avèk ou la, cheri. M p ap twò rete paske m pa vle manman m pale anpil. Bon, ok, kòm mwen di w m p ap twò rete, e mwen te gen yon kado pou ou. Kado menm, ou konnen m p ap ka antre ak kado lakay mwen. Non, se pa anyen tou ki twò ennuyan. Se jis yon ti chèn. Oh! 50, sa w ap fè la? M ap veye yon bagay. Sa w ap veye la, 50? Ou avèg tou. Mèsi! 50! Sa w ap fè la, 50? Ou avèg, ou pa bese do w gade la. Ou avèg? 50 oh. Konbyen lajan yo peye w pou fè djòb sa? Tonton, a w pa al grate konze pou grate w, tonton. Pa fè pi di. Ah! 50 kòmanse devègonde nan men m. Al grate ki bò ki grate w. Ah bon 50. Anben oke 50. M al grate kote k grate m tande. Anben ale non. Men gen revè nan sa w di a tande 50. Al grate kote k grate w. Anben oke 50. Nou pa gen danje 50. Al grate kote k grate w. Oke 50. N a jwenn lakay. Gade chyen ki li pral mesye. E l ap vin veye afè moun isi. Gade, nèg la blo m la wi. Bon ti feeling nan ta pral pase, ti bo a, bouch nan bouch, lanmou an ta pral pase la epi mouche blo m wi. Gade de frekan mesye, gade granmoun nan vin pase la, gade senti l prale. Okontrè, m di w, lè m pase lakay li a dènyèman, lè n t ap pale, m di w li t ap esplike m bagay yo pa t twò oke a madanm li. Okontrè, li te menm t ap pale m de yon lòt fi. Lòt fi a, e zanmi m yo nan zòn nan anba a, lè m konn al anba a, m plezanni medam yo, okontrè, li t ap pale m de youn nan medam yo. Misye te cho nan kò m, fin cho nan kò m pou m ba l kontak medam yo. E youn nan fi a espesyalman pou l te regle afè l, mwen menm m pa ba li paske m konn kòman bagay yo ye. E Daniel se zanmi m, m konnen tou menm se zanmi Sera. M te di fòk mwen avè w pou n pale, pou n diskite bagay sa, pou m wè kòman w ka jwenn yon solisyon pou w rezoud istwa sa. Fanm asò, Daniel ou di kap tcheke lòt fanm nan, bagay la yo dejenere nèt. Oh oh. Bon m ba Sarah yon dòz, dòz la pa mache. Fò m tounen tcheke Sarah. M ap rele l paske l te di m l ap vin ban m repons, m pa janm jwenn repons li. M sispèk bagay yo pako nan plas yo wi. M sispèk sa. Ya kè, bon, antouka e jan m di w la, pa gen anyen la madanm. M te pase pran ti manje la madanm. Ah, e sa fè w pase la, e dèyè manje w te vini. Antouka frè m, men manje a sou tab la. Antouka fè prese wi frè m nan. Dèyè fi m pa menm vle ba w manje lakay mwen non. E fanm Facebook w ap mache pran. Men sou tab la wi. M pral sòti la, talè mesye a ap vin chèche m. Fè rapid pou mwen, e nan vagabon e fanm Facebook mezi jounen. Pran fanm Facebook epi pou vin fè m pèdi kwit manje. Kounya w ap pale. Se sa k fè fò m fè yon afè. Antouka, m al pran manje a m ale tande. Antouka, al pran manje a non. Mawozo. Waw, mèsi. Bon, ou konnen m pap rete, m prale. Oh, sa l vin fè la? M gade ti gason te voye kote m nan non ki fè l vin la. Non, sa pa rive. Bon, m pap rete. M ale. Dakò. Bon, ton Beniswa, sa w fè m la? Monpè, mwen pa fè w anyen non. Se yon wotè w k ap kale w ki fè w pa gentan jwenn ti bo a nan men demwazèl la wi. Ou pran twòp tan pou pliye do w. Kounye a, w ap fawouche m. Ou pa konn sa w fè m pèdi la? Monchè, m pa fè w pèdi anyen. Monpè, konsèy m ap ba ou, pwochèn fwa mache avèk yon ti ban pou met demwazèl la kanpe tande. Se konsèy sa m ka ba w. Ou fin blo m kounye a w ap fawouche m. A monpè. E, monpè, nou ba Fifty fè yon djòb. Fifty pa ka fè djòb la tande. Ki djòb? Nou ba Fifty veye, epi se nou l ap gade. Fifty? Monchè, ou wè m di w la wi. Kote misye tonbe niswa? Montre m li. Monchè, Fifty te la wi. Nou ba Fifty fè yon djòb, Fifty pa ka fè l. Nou ba Fifty veye nou, veye pou nou. Poutan Fifty se nou menm l ap gade. Tonbe niswa kote Fifty? Montre m li. Fifty la wi. Fifty wè tout sa w ap fè ak demwazèl la wi monpè. Montre m pitit ou non. Montre m li non. Pase m ap chèche m pa wè l. E yon wè m sot di w talè a la wi. Se wotè w k ap kale w. Bese do w, voye je w la gade w ap wè Fifi tande monpè. Kisa? Bon m ap.